Depi avantyè, m wè misye nan yon apèl. M pa ka gen kontwòl li anndan kay la. Jodi a, fò m wè sa k genyen an kanmenm, fò m konn sa k genyen an. Alo? Tout tan li gen yon apèl an kache. Alo? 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 Wi, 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 cheri. Sa k ap fèt bebe? Kòman w ye menm? Kòman bagay yo ye bebe? Ban m di w, ban m di w, ban m di w, tande, tande, pa fè tèt cho cheri. Pa fè tèt cho. Ou konn sa k genyen? Ou wè premye otèl nou t ale otrefwa. E pa la non. Gen youn ki pi bèl toujou. Èske w tande? Yeah, yeah, ok, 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 ou gentan wè kibò. E la nou prale cheri. Anpil plezi. Ou wè sa m di w la bebe? Tande, ban m di w, ban m di w, tande. Ou wè jodi a la, e lwa brav k ap monte sou mwen cheri. Enben ok, pa gen pwoblèm bebe. Yeah. Oh! M tande w. Cheri. Randevou k ap fèt. Non, non, be, ah. M tande w, randevou ak fanm w ap fè. Non, ou fè kè m sote, be, non. Ak kiyès ou t ap pale la? Avèk maèt travay la m ap pale, be. Debri ak kiyès ou t ap pale la? Cheri, m di w avèk maèt travay mwen m t ap pale. Prete m telefòn nan, Debri. Bebe, bebe, bon m di w, bon m di w, avèk maèt travay la m ap pale, bon, M tande randevou k ap fèt. Randevou, be. Wi. Mwen menm ou tande k ap bay randevou la? Prete m telefòn nan pou mwen. Bon, men, wè, men pandan w ap di sa la, men apèl la monte. Enben, pran apèl la. Alo? Alo? Non, non, ou pa bezwen al tann mwen ankò, non. Non, paske imigrasyon pran m. Pa gen istwa.